Bispo Macedo Evèk Macedo está no abolição. Pral ta nan abolisyon. An nou Vamos acompanhar An nou a mensagem do bispo. Akonpaye Por favor. Mesaj evèk. Evèk, silvouplè. Eu não, tá me ouvindo direitinho? W ap tande mwen byen? Byen. Amém. Então, graças a Amèn. Deus. Enben, gras a Dye. Vocês Poch nan lavi mwen. Nou te kapab von vizyalize tout abolisyon. Sèlman bay on ti pwen. Kounye a wi. E aí, pessoal, como é que estão as coisas? Bonjou mezanmi. Kòman bagay yo ye? Então, eu tenho certeza Enben, mwen gen konfyans que há pessoas aí, se moun la isso naqueles nan tan mwen, tempos antigos, tenho nan tan, certeza. nan Quem é tan, que do meu tempo mwen gen que tá aí? konfyans. Por favor, levante Kiyès ki a la mão. nan tan mwen te la? Lonje men, lonje men w. Ah, Gras a Dye. Bem-vindo. Muito Byenvini. bom vê-los aí. Você sabe Byen, que, mwen byen wè, kontan m wè nou. Nou konnen, só pra recordar dos sa pou nou reveye nou, que já passaram tan, anpil tan por ki deja essa pase cadeira, essas mesmas cadeiras, pou menm chèz sa, ou menm ki nan chèz sa, muitos ale, partiram para a anpil eternidade, ale e a pou gente letan, pou não letènite, sabe onde men nou pa estão. konnen Estão lá em cima ki kote, ou se si yo estão anlè, embaixo, eu não sei. si yo anba, mwen pa konnen. Mas Sèlman Bondye ki konnen. eu sei Men, dentre muitos mwen konnen, que passaram andedan por aí, anpil ki eu tenho pase la, certeza que mwen gen ficaram konfyans, rete muitos também. anpil tou. Certeza que muitos Mwen gen konfyans, permaneceram. anpil Porque kontinye. o segredo Poukisa? não é Sekrè, a conquista. e se pa richès. O segredo não é você conquistar Sekrè, ou pa a konkiste bênção. Benediksyon. O segredo é manter Sekrè, a bênção. se kontinye nan benediksyon. Não Se tem sa li ye. nada mais precioso Pa gen na anyen minha plis vida, ki vou bon falar por mim. nan lavi m pou mwen. Nada mais preciosa na minha vida Pa gen anyen ki pi bon nan lavi que a mwen minha alma, a minha salvação. plis ke nanm mwen, Eu pou amo sove nanm mwen. Esther, eu Gade byen. amo meus filhos, Mwen renmen Estè, eu amo mwen meu renmen pitit mwen, trabalho, eu amo vocês, eu mwen renmen travay mwen, eu amo, mwen renmen nou eu menm, amo. Mas mwen renmen, mwen renmen. Men, quando se considera, quando se coloca lè na nou balança konsidere, entre nou mete nan a balans minha alma antre nanm mwen e as outras coisas, a lòt bagay yo, eu sou radical, mwen se eu não abro mão. Radikal. Eu não abro Mwen pa ouvè men m. Não tem mãe, não Mwen pa tem ouvè pai, men não mwen. tem filho, não tem M pa gen manman, m pa gen papa, não tem m pa gen marido, não tem pitit, mulher, não tem casamento, m pa gen não tem mari, nada. m pa gen madanm, m pa gen Não maryaj, tem m pa gen anyen. absolutamente M nada. pa gen anyen, egzakteman Por quê? anyen. Poukisa? Aquilo que Deus me deu, Sa ki Bondye ban mwen, próprio Senhor Jesus que pwòp Senyè Jezi Kris no Calvário pra mim. konkiste nan Kalvè pou Ele mwen. que conquistou. E por Li menm ki conta konkiste, disso, eu não poutèt vou sa, desprezar de forma m pa pral meprize l De maneira nan fòm nenhuma. anyen. Nem Nan fòm pensar. anyen. Não vou trocar por Ni nada. panse. Não abro mão M pa pral touche pou anyen. de jeito M pa ouvè men pou sou sa. Nan fòm anyen. Esta é, Sa, esse é o segredo. Sa se sekrè. Não adianta. Poukisa? E vocês, Non, sa vle di, vocês já ou menm, devem ter percebido nou menm, nou kapab que muitas wè pessoas, inclusive seus anpil moun, amigos, pessoas amigas, moun renmen, que zanmi, vieram aí, moun rekonèt, sentaram neste ki vini chita nan chèz sa, têm sido, yo resevwa gerizon, têm sido abençoados, yo te resevwa têm gerizon, sido prósperos, yo beni, têm yo pwospere, arrebentado neste mundo, yo sòti byen mas nan lemonn, men quando a pessoa toma posse lè moun sa das pran coisas desizyon, do mundo, a bagay tendência nan lemonn, é tandans ficar se rete administrando as administre benediksyon e esquecer nan lemonn, do abençoado. li bliye benediksyon ni. Sa se pwoblèm yo. Grande problema que nós Sa se ki gwo pwoblèm Então, são n ap pase. Enben, evèk, pastè, ex-evèk, ex-pastè, madanm pastè, pitit, m pa konn kisa plis, nan fòm sa, anlè sou lotèl Bondye, abandone, moun yo abandone bak yo. Se konsa tou, anpil manm, ouvriye, etsetera, etsetera. Ou konnen, Mwen dout ou ache yon moun la ap gade m ki pa rekonèt yon moun yon jou ki gen lafwa abandone, wi o non? Ou aksepte ansanm avèk mwen? Wi o non? Kiyès ki pa rekonèt pa janm sòti nan legliz? Ki pa janm sòti e pa legliz. Ap trate sòti nan legliz, sòti nan legliz. Ou trate nan wayòm Bondye. Kiyès ki pa rekonèt yon moun ki deja kite lafwa? Ou rekonèt yon moun? Mwen pa rekonèt pyès moun. Omiyò, pa kite lafwa. Mwen konnen anpil moun, egzakteman, ki mal anpil. Enben, nou tande ki sa mwen vle di. Nou konprann? Wi o non? Enben, se sa mwen vle nou pa bilye. Nou mèt chita silvouplè. Fika avonte nou. Es mesmo. Graças a Deus. Gras a Dye. São 48 anos. Se 48 ane. Oficialmente. Pwoblèm. Ofisyèl. Oficialmente são 48 anos. Ofisyèl. 48 an. Men, nan abolisyon, pa t gen funeray. Anvan, nou fè travay nan sinema, egzakteman, nan plas medya, etsetera. Men se plis ka 48 an. Ofisyèl, se 48 ane. Enben, mwen vle pou nou si konnen, mezanmi mwen yo, nou mache, mache nan lafwa sa. Bondye mache ansanm avèk nou, avèk ou menm, avèk mwen, tout avèk ou menm, avèk mwen menm. Sa se reyalite. Menm jan san avèk ou, a, avèk lòt evèk, pastè yo, etsetera. Konsa l konnen sa byen, sa m ap pale a. Li se temwayay. Li se temwayay, menm. Anpil kòmanse byen, sòti deyò. Poukisa? Yo renmen pou lemonn. Yo divòse Bondye. Pou nou kapab, egzakteman, kapab kontinye vivan, re apèl. Se sove nanm nou, sove nanm nou. Kominyon ansanm ak Bondye. Ate apòt Pòl pale ak respè sa, anpil ki kite li menm, li di Aleksann, Emine, e lòt yo tou. O serye, kisa? Yo pa vle nou menm panse nan lavi ou. Ou panse sou nan nanm ou. Kounya, fanmi, zanmi, moun rekonèt, lemonn. An nou panse nan nanm nou. Nan pa w la, avèk pa m nan. Ou ap panse nan pa w la, m ap panse nan pa m nan. Pwoche. 48 an pase. Parèt se yè. E pa vre? Ou wè nan jou yo pase rapid. E pa vre? Wi o non? Konbe moun nan tan ti kras ane nou viv ale, abandone lafwa, o eme mouri, o miyò, y a separe nou, wi o non? Enben, papa nou, an kèk frè nou, frè nan fanmi, moun nou renmen, yo separe nou. Mwen a 80 ane. Gras a Dye. Gras a Dye. Mwen pa konn laj ou. Mwen, kisa ki enpòtan? Se pa laj ou. Pase pa 53, 70, 80, 100 ane. Ou 120 ane. Nanm ou son sèl. Toutan nanm ou sanm avèk ou. Konbe kò ou, ou san kò, kò kite lemonn, se li menm ki pral viv pou letan pou letènite. Nanm pa mouri. Non plis. Mwen a opere pou konsyans ou. A opere pou panse ou. Pou panse, asosye sou nan nanm ou. Men pitit mwen, tout moun enpòtan. E poutèt sa nou travay pou leve tout jiskapab wayòm Bondye. Poutèt sa, moun nou konnen. Anpil gen apèl, menm jan Jezi di. Men se e ti kras ki chwazi. Men se nanm ou. Se nanm ou. On egzanp, mwen t ap panse avèk bouton m sou lè nou soufri e pwoblèm opresyon, fache, pwoblèm fanmi, pwoblèm fanmi, maladi, pwoblèm, mwen wè yon temwayaj yon madanm ki wè mari l preske pouri, preske pouri, egzakteman. Nou ka atè mwen poste li yè. Li soufri, li soufri, li soufri anpil, anpil, poutèt yon kansè. E kansè sa, yo pa ka fè anyen pou li. Doktè pa, li te sou kote. Li te nan lopital. Li di pou li, ak konsyans, pou lamò Bondye, ede mwen. M santi anpil doulè. Poukisa? Mwen foule. M kote sòti pou ga nan vant mwen, yon likid ki parèt, ki boule kò li. Li di, ede mwen. La, mwen pa kapab. Mwen pa kapab. Mezanmi mwen yo, sa e lemonn n ap viv. Lemonn anpil moun soufri, ap soufri, soufri. Moun ki pa kapab sipòte, sipòte, pa gen yon sòti, moun k ap afebli a pwòp lavi yo. Poukisa? Doulè yo pa ka sipòte. Tout doulè nou santi, tout doulè ou santi, tout jwa, volonte, tout sa nou santi, se nan nanm nou. Ou konnen sa? Ou konnen sa? Kò nou, apèn yon ti kras. Kisa ki santi? Se nanm nou. Lè nou gen jwa, nou ri, dan nou parèt, ri nou parèt, men se nanm nou ki soufri. Lè nou trese, se nanm nou ki bilye. Lè moun sa tris, opresyon, li pwat mete makiye nan kò l, li pral kanpe soufri, li pral kanpe transmiti soufrans, sanble tris, tonbe. E pa vre? Nou aksepte ansanm avèk mwen? Wi o non? Ou gen konsyans Kisa sa vle di nanm ou? Ou gen gras a Dye. Poukisa li menm n ap goumen? E poutèt li menm n ap goumen. E poutèt li menm w ap goumen. Lè w renmen yon moun, se nanm ou ki renmen l. Lè yon moun renmen, se nanm li ki renmen. Lè yon nanm ou ap k ap soufri. Egzakteman. Se pa kò. Kò a apèn ap devèti. Apèn yon vès. Apre, li rete la. Enben, sa, swaf sa, m ap panse avèk moun mwen, o Bondye, kijan moun sa yo, nanm sa yo, ki desann, antere, pase pou letènite, pou letènite, yo pa mouri? Kòman li viv, l ap soufri? Poukisa isi a egziste nan fòm remèd pou diminye doulè, konfòte, yon lapawòl, ede. Men apre moun sa pase pou letènite, nanm li pase pou letènite, pa genyen pyès moun. Si ale pou Bondye, nan ponyèt Senyè Jezi Kris, alelouya. Men si li pa ale pou Bondye, l ap soufri, soufri, kòman nou wè nan fòm rich ak Lazo, rich ale nan lanfè. Jezi di, la nan lanfè, li mande, silvouplè, Abraram, li wè Abraram, Laza, sanm avèk li. Abraram mande Laza moule, pran dwèt li, touche nan lang mwen. Paske mwen la, mwen isi a, m ap toufe. M ap toufe. Apre ou li, la, Lik, chapit 18, nan pati vèsè, o 18, oswa 19, si m pa twonpe. Ou pral wè. N ap soufri. Rich la pale. M ap soufri. Sa vle di, li menm, gen yon lang. Li gen yon lang. Li pa bezwen, li pa bezwen dlo. Ou konnen sa? Lè moun sa mouri, kò sa rete isi a. Men, pou li menm viv pou letan, pou letènite, li pa sèl nanm non. Li pral resevwa yon kò, yon kò nan lanfè, yon kò ki pral refize tout dife ki egziste nan lanfè. Yon kò ki pa mouri. Enben, li gen swaf, li pa gen je pou l wè, pou l wè Abraram, Laza, li gen entèlijan, li te gen konsyans, sa se pi mal. Li te gen konsyans pou l panse nan moun li renmen. Enben, li di, Papa Abraram, mande yon moun lakay, paske m gen senk frè, sa vle di, mwen te nan lanfè, mwen t ap soufri, menm yon ti tak dlo, tout ak dlo, men mwen t ap soufri nan lanfè, paske l konnen tou frè li pral vini nan plas sa, kote sa. Enben, silvouplè, mande yon moun lakay frè m yo, avize yo, pou yo pa vini isi a, kote sa m ap soufri. 24 è tan pa jou, aswè avèk nwit. Pa gen plis kapasite. Pa gen lòt, pa gen lòt chans. Mouri, mezanmi mwen yo. De, sa fini. Mouri, pa gen lòt sòti. Pa gen lapriyè, pa gen rezèv, pa gen anyen kapab fè anyen. Moun ki mouri. Anyen, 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 anyen. Anyen. Manman m ale. Manman m ale, mwen kwè li sove. Papa m ale tou, mwen konnen li sove. Mwen gen mizèkòd li. Men, lè moun sa, li pa sove, mwen pa konnen. Mwen m di pou ou, mwen kwè, yo sove, gras a Dye. Men, m pa wè. Yon bagay mwen konnen. Nou, opòtinite. Moun gen opòtinite. Tout desizyon nou preche, pale, moutre, menm bagay. Nou, apa yon papagay, repete. Chak fwa n ap preche. Wi o non. Chak fwa n ap pale, kisa? Nan sove nanm, nanm. Poukisa apre, pa gen lòt fòm. Pa gen kriye. Pa gen lòt kondisyon. Panse nan nanm, mezanmi mwen yo. Mwen pa rete tris nan fèt ou chanje nanm ou. Ou rete tris. Ou rete tris. Mwen vle pou nou sòti la, panse nan nanm ou. 24 tran pa jou. Si ou menm, ou te ou sèvi Bondye, ou pan, ou sèvi, pèdi sove, pèdi nanm ou. Sa se reyalite. Si w pa sèvi ak Bondye, si moun sa ki ap gade m nan moman sa, nenpòt kote l te ye a, pa sèvi ak Bondye, men poukisa li pa gen egzakteman ni yon eksperyans nan lavi ki p ap janm fini an. Men nou, nou sèvi ak Bondye. Pwòp Lesentespri Bondye testifye. Kòman sa ekri? Pwòp Lesentespri Bondye testifye nou se pitit Bondye. Pwòp Lesentespri Bondye testifye, menm jan ou menm ou menm k ap gade m, ou menm ou sove, ou gen konfyans. Ou menm, ou gen anpil konfyans, ou pa gen minimi rese pou mòde. Pou mwen menm, Apot Pòl pale, mwen tande. Si m mouri, mwen rich. Mouri, mwen se rich. Mwen pa malad, m pa santi anyen. M pa, m byen gras a Dye. Gras a Dye, Bondye ban mwen mache byen. Pwoblèm nou genyen. Pwoblèm, men nou byen. Men si Bondye leve m jodi a, se, nou pral sòti byen. Ou konn poukisa? Paske m pa pral wè plis anpil moun soufri nan lemonn. Doulè, ou konnen, ou konn ou ki manman, papa, ou menm ki doktè, ou moun, ou pasyan, ki ede yon moun fè, men fè miyò, ou limite, poze. Se lespri Legliz Inivèsèl Wayòm Bondye a. Sa se lespri, lespri leve pou lòt moun. Sa Bondye te bon mwen. E sa mwen vle. Si w vle sekrè, sou se Lesentespri Bondye te bon mwen a nou tout, nou travay nan Legliz Inivèsèl. Sa se sa. Nou pran swen premye nanm nou. Si mwen pa, kisa mwen ta pral ba nou pou nou? Wi o non? Nou asepte ansanm avèk mwen? Mwen kapab, sa ou genyen? Si mwen sove, mwen vle lòt moun sove tou. Kounye a, si mwen pa sa sove, mwen pa menm la menm. Sa se reyalite. Mwen pral pran, si mwen pa sove, mwen pral pran lavi m ki nan wayòm nan lemonn. Men, e pa sa ki rive. Sa okipasyon mwen. E poutèt sa, mwen reve rele ak cham atansyon. Tande konsa l. W ap tande mwen? Si. W ap tande kisa mwen ta vle pale? Nou ap tande evèk. Esplike miyò. Konsa l. La. Lik, chapit 18, ou li apre. Apre ou li. E pa kounye a non. E m te tèmine isi anvan. Mwen vle nou menm. 16, 16 avèk 19. Enben, ou menm, pou lanmò nanm ou, pou renmen ou gen ak nanm ou, pou letan, pou letènite, pou nanm ou, pa janm bliye sa. Pa janm. Non plis. Otan plis. Poukisa? Li pral viv pou letan, pou letènite. Ak Bondye, san Bondye. Sa pral depann desizyon tèt ou. E pa kè ou. E pa santiman ou. E se nan tèt ou. Asepte, kontinye fim avèk li menm, avèk Senyè Jezi Kris, kon tout sa sa chè. Koute sa l koute a. Kounye a chanje konsa l. Ale, chanje tou, ou te gen eksperyans, ou chanje byen nan jou nou sòti San Paolo, ti gason lan te apèn mouri, Jonas, 14 zan, ou menm, madanm ou, Osana, Estè, mwen menm, ann ale wout nan ri Janèl. Ann ap sòti la. Poukisa? Anbyen, se te mal. Anpil moun konsole, ou pa bezwen konsole. Nou sòti la, n ale nan tanp. M santi konsa. Sa se lafwa, zanmi mwen. Mwen kwè nan sa. Mwen kwè pitit ou pral yon kote miyò. Mwen, wi, mwen kwè evèk. Ozanna, nou pale. Nou, menm avèk doulè, nou ri. Ou chanje sa Gonçalves? Chanje, wi, evèk. Nan lè a, preche, Gonçalves. Poze nan tanp. Ou konnen evèk, jiska jodi a, kont moun ki, atravè jou sa, mesaj sa ki rive, e yo sove. Poze! Se sa, Gonçalves. Sa e lapenn nan Rio de Janeiro. M ap di pou yon bagay, si l te viv, li t ap travay pou l gen nanm pou Senyè Jezi Kris. Mwen panse plis nanm lè l mouri ke anvan l kòmanse travay pou Senyè Jezi Kris. Li gen nanm, nan lanmò l, li gen nanm. Moun sa, n ap pale isi a, li sove gras ak lanmò li. Sa fò anpil. Sa se bon. Ou lè temwayaj ou? Paske nou pa la pou n ap jwe. Lè nou pri gade pou ou menm. On pil moun, jwa, gras a Dye. Moun nan legliz, plen legliz. Kisa ki plis kòmande mwen egzanp? Anpil moun, konbyen anpil moun genyen plis responsablite nou. E responsab pastè, evèk, ouvriye, ouvriyo, madanm pastè, anfen, tout sa ki travay nan travay la. Poukisa moun sa yo vini jiska kapab nou menm, nou pa konnen ki tan lavi li genyen pi devan. Anpil deja pase. Anpil egzakteman deja pase. Men sa ki pral pran lafwa, kontinye nan lafwa, pèsevere nan lafwa, sa ki kontinye a bon konsyans, yon lafwa avèk bon konsyans, sa kontinye. Poukisa li konnen? Pi bonè pi ta, tout prale, pral sòti nan lemonn. Amèn. Mwen renmen, si bay tan, mwen renmen pou m fè yon lapriyè pou moun ki la kounye a. Ou menm, ou pa gen konfyans nan sove nanm ou, silvouplè, poule devan son lotèl Bondye. Vin devan lotèl Bondye. Ou pa gen konfyans nan sove nanm ou, ou gen konfyans, m sove. M pa gen kondisyon sa. Si ou menm, ou pa gen, vin devan. Vin jis devan lotèl. Ou mèt vini. Seja bem-vindo ao reino de Deus. Deja byenvini nou a nou tout. Jou sa pral make nan lavi w. Ou pap janm bilye jou sa. Ou pap janm bilye jou sa. Jou sa, Lesentespri Bondye pral vizite ou menm. E sa l ye menm. Gras a Dye. E você aí, rapazinho, você que é Ou menm jèn gason, ou menm ki jèn, fanm bèl, entèlijan, yon fiti klere pi devan, fè atansyon. Pou mouri, ou vivan. Ou mete jèn, ki timoun ki fèt, pa gen laj. Sa se reyalite. Enben, mwen menm, mwen menm, si m se ou menm, jiska mentnan, m ap panse, si w prale, w al devan, m pa panse de fwa, p ap peye anyen, w al devan. P ap koute anyen. Ou pral gade kisa? Ou pral pèdi kisa? Kisa ou pral pèdi? Si ou vle, vini rapid. Poukisa? Sa se lè a. Nan non Senyè Jezi Kris. Pafwa, m ap di pou nou. Se lapriyè mwen plis renmen faze. Se lapriyè mwen plis renmen fè. Se lapriyè. pou sove nanm moun sa a. Nan non Senyè Jezi Kris, mete sou kè w, se sa. Nan non Senyè Jezi Kris, mezanmi mwen yo, la menm, pou di Senyè Jezi Kris, di pou li, Bondye, mwen santi pèdi, pèdi, mwen santi san direksyon, mwen santi ap soufri, mwen santi malad, mwen santi anfen. Pale pou li kisa ou santi. Panse, menm panse, pale pou li. L ap li panse ou. Men sa e sa mwen plis vle, di pou li. Tout sa mwen plis vle, Papa, pou padone mwen. Senyè, lave nanm mwen. Pou Senyè a koule nanm mwen. Nanm mwen preske nan lanfè. Nanm mwen ap soufri. Si isi a nan lemonn, e doulè, ou nou pa ka sipòte doulè nan nanm nou, tristès nan nanm, imajine sa ki desann nan lanfè, ki rankontre, enben m mande w, Papa mwen, panse avèk li kounya la. Gen mizèrikòd kounya la. Mwen pa vle sòti nan kote sa. Mwen pa vle retounen kote mwen sòti a. Si m pa yon chanjman nan lavi m kounya la. Si Senyè a ou pa vin rankontre m, si Senyè a vivan, si ou resisite, menm jan sa ekri, kòman nou te pale, enben, lonje men w, ban m lavi kounya la. Kounya la, restore lavi mwen. Mwen delivre nanm, kè mwen, lavi mwen, sou lotèl kounya la. Pou Senyè a vin fè, li menm, miyò ki sa ou vle. Men, depi nan moman sa a, lavi mwen pase responsablite Senyè a, paske mwen asoumi egzakteman delivre mwen pou ou. Nan non Senyè Jezi Kris. Mande kounya Papa mwen. Konfime a prezans nan lavi moun sa yo. O Lesentespri Bondye, sèl ou menm ki kapab fè sa. Mwen pa kapab, sèl mwen pa kapab fè l. Menm si mwen te menm la fizik pou kapab mete men sou moun sa yo, pa p ap rive anyen. Men, Senyè, mwen kwè, Senyè, la ap tande klèmen moun sa souplike. Enben, Papa mwen, fè kounya la delivrans. Li deja delivre. Li deja egzakteman delivre. Tout opresyon, tout pè, tout fache, tout doulè, tout tristès li te chaje. Kòman apwouve, Senyè, ou tande lapriyè sa, Papa mwen. Dese ak lapè ou sou li. Resevwa lapè kounya la, mezanmi mwen yo. Lapè se yon sinyal, se yon sinyal ki ridan. Bondye padone ou. Lè l padone ou, rapid, nou resevwa lapè. Avèk lapè, nou si vini jwa. Pou Lesentespri Bondye, Lespri jwa, Senyè Jezi Kris, vin sou ou depi kounya pou letan pou letènite. Nan non Papa, Pitit la, e Lesentespri Bondye. Amèn. Gras a Dye.